M poko janm lwe yon machin blende. M poko janm lwe de ma vi yon machin blende nan vi m. M poko. M pa di m p ap fè l non. Si l vin devan m e kòb m ap chèche, m p ap ba w manti. M p ap fè l 1000 dola tou. Paske m te sou yon Range Rover ke m renmen. M te desann Range Rover a, m vann li, m achte yon Prado, paske m te wè twòp moun pòv anndan peyi an. Mwen gen dwa wi woule Range Rover. Se mon dwa le plis antye wi, pou m woule yon Range Rover. M travay pou li wi. Dènyèman la, m te Okay, moun mwen vann li an rele mesye Benis. Li mete l nan yon kwen, li pa ka woule l. M mande l achte l. M di se yon machin mwen tèlman te renmen, m pase 3 ladan l, m di l, si w p ap fè anyen avè l, ou mèt ba mwen l. Ou mèt reba mwen l, m ap reachte l. Men m te vann li, paske lè m te konn ap pase Matisan, te kòmanse gen tire, e m twouve ke twòp moun ap mouri anndan yon peyi epi m ap woule yon Range Rover, menm lè se dwa m wi, paske m travay pou li, men m te senatè lè sa a. E pa bliye tou, pandan m senatè a, m antre a Range Rover m anndan Sena a. Lè m pral prete sèman, sa Range Rover m. E pa pandan m senatè m achte Range Rover a. Lè m ap prete sèman kòm majistra Jakmèl, Jakmèl ap di w sa, se sou ou ki li bay sa yo. Baton Moyiz mwen, m al prete sèman. E pou mwen, e pa pou moun. Sa vle di e pa vante n ap vante non, se montre m ap montre nou ke m te gentan gen mwayen pa mwen depi avan ke m te vin nan politik. M pa yon nèg ki sot anlè k tonbe epi lè m vin senatè a, e lè sa y ap ban m 20 mil dola pou yo ba mwen, m al achte yon machin, e lè sa aprè 3 mwa senatè, m gen tèt bèf ki vann 250. Non! M antre kòm senatè de la Repiblik, san pou me vante, men pou moun yo konprann, sekirite m dèyè a te gen yon tèt bèf blende. Mwen gen Range Rover blende dèyè a, e lè sa peyi a potko nan eta ke li a, nèg te ka pase Kafou lè w vle. Te kòmanse gen ti tire, ti kidnapin, e ki te kòmanse ap fèt. Donk, Roudy Sanon, m pa vle antre nan plis detay, paske m pa pral nan goumen, joure, sa w te ye, sa m pa t ye, pou vin di m sa m pa ye tou, sa w te ye tou, ou pa t anyen tou. Monchè, yon sèl bagay m mande w pou ma fami, pou pitit mwen, ki gentan wè yon mesye k rele Roudy Sanon sou TikTok, sou sesi, di papa l lwe yon blende. Sèl bagay m mande w frè m, jantiman, rilaks, byen koul. Demen maten ou byen dwa fè emisyon w, lendi, lè w vle an, pote rektifikasyon mwen, m pa lwe blende patwon. M pa lwe blende a moun, m pa lwe blende a leta. M ap vann yon machin blende. Repòte l mwen paske w pa gen prèv nan men w, sa w ap di a e manti li ye, w pa gen prèv. Ou ka toujou fè erè, yo ka toujou endui w an erè. Men m ap tou di w sa. Kenbe sa kòm gwo egzanp. Gad si e pa plen yo bezwen plen mouda w, gad si e pa fini yo bezwen fini avè w pou emisyon w ap fè a. Paske lè w kòmanse pral fè menm jan a Morvan nou ka kay wè. E si yon lòt nèg vin la ankò l demanti w ap bay epi vin a prèv. Menm vin a prèv wi. Yon lòt nèg vin la, yon twazyèm, ou ka nèg yo pa renmen w non apa. Men menm la, si m t ap koute nèg k t ap voye papye ba mwen pou yo di m entèl entèl te vòlè tèl kòb, entèl entèl te vòlè tèl kòb, m ye vre. M pa gen emisyon sa la non patwon. Ou menm ou gen emisyon sa. Men m pa gen emisyon sa non menm. Annatandan m toujou sa, pran enfòmasyon ou, men menm mande eskiz piblik sou menm emisyon w lan, menm bagay la, pou men menm m sòti avèk fanmi. Ou pa fè l tou, peyi a ap wè ke ou se manti ou t ap bay, ou pa gen prèv pou bay tou, pou di ke men prèv kote Dozeni e lwe machin.